Salut, bonsoir, bonsoir tout moun. Non pa m se Peter Mid, zanmi w sou Facebook la. M ap salye tout moun ki renmen m, nou tout sa k pa renmen m yo tou. E mwen espere ke nou pote nou byen. Nou ka konstate isit Monreyal la, l fon fredi ki vrèman terib. Alò, dizon, peryòd fredi an vrèman kòmanse la ofisyèlman. E li rèd. E m ap salye tout zanmi m ki sou paj lan. Sa m pral eksplike nou la, se yon bagay ki, alò, ke m te vle fè ti pale sa avèk nou. M te vle pale nou konsènan Pierre Jean Milien. Pierre Jean Milien ki se yonn nan kandida Digicel Stars ane sa a. E nimewo misye an se 1200, ok, 1 2 0 0, pou nou kapab ankouraje l. Vote misye paske li gen anpil potansyèl, li gen anpil talan. Misye konn konpoze, li chante. E nou kapab konstate nan dènye show ki te fèt resamman, lè misye t ap chante Ou kite mwen w ale a, chante Lionel Benjamin an, misye pwouve ankò yon fwa ke li gen talan, kisa l ka fè. E yon bagay ke m deplore nan sa k ap fèt la, se ke m twouve ke misye pa gen pwa devan l, li pa gen moun ki vrèman k anfas li. M pa di pa gen talan, moun ki la yo gen talan, e talan pa yo, men Pierre Jean Milien an, alò, dizon ke se sa ke m konstate mwen menm. M p ap pale antanke yon nèg Plato Santral, m p ap pale antanke yon nèg ki sòti nan Laskawobas, m ap pale antanke yon moun k ap obsève sa k ap pase sou entènèt la. Mouvman e Pierre Jean an, e se yon mouvman tèt chaje. E mouvman misye a, se yon mouvman e ke pou mwen menm, pa gen konkou la pou misye. Pa gen konkou. Sa se mwen menm, pèsonèlman. Jij yo pwobableman pa gen dwa pou yo di sa yo panse, jan yo ta sipoze, paske m twouve kòmsi jij yo yon ti jan trè restren o nivo dè pèfòmans. Souvan y al chèche, kote y al chèche pou yo jije a, se pa vre, se pa sa w konstate, pa egzanp. Kòmsi m t ap remake ke kote gon kote manzè di Pierre Jean, e ou yon ti jan timid, lè moun yo ap reyaji, ou fèmen, bagay. Se pa vre. Pierre Jean chante nòmal, li kenbe presizyon n, li pa detone, li kenbe bagay, li kenbe ritm nan. E Tony Mix te jis pale o nivo de look, lè w ap chante tèl mizik ou vini. Bon, wi, se vre sa l di a se sa l ye vre, men se pa sa jijman an. E Lionel pa vrèman kòmsi fè yon jijman pa rapò avèk, si n ap swiv byen, mwen menm se pòsmòtèm m ap fè la. M ap eksplike sa m wè, sa m konstate. Lionel Benjamin pa vrèman fè yon jijman pa rapò avèk pèfòmans Pierre Jean an. Li kriye, se vre, li emu, m ka konprann sa, e se yon bagay ki ekstraòdinè. Mwen menm, pèsonèlman, bagay la ban m chè de poul lè m ap gade jan misye entèprete chante a. E kòmsi m ta di w, e se yon jèn ki rantre, se vwa Lionel rantre nan kò yon jèn. Sa se te ekstraòdinè. E misye te vrèman bay pèfòmans lan e trè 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 byen, ke m te renmen. Men m te twouve ke o nivo de jijman jij yo, o nivo de kòmantè dè jij, sa li te two two fad, li te twò twò kòmsi li te manke agimantasyon. Men kanmenm, mwen respekte sa, men se te trè byen. Mentnan, si nou pral o nivo de kandida, se yon bagay estratejik, m ap eseye fè w konprann la k ap pase kounye an la. Rete yon sèl fi nan mitan 3 mesye yo. Toudabò, depi se yon jèn ki gen talan, k ap travay, k ap voye kilti ayisyèn monte, mwen respekte sa. Mwen respekte ti dam nan, e m bliye non an, eskize m, li echape m. Gen Sensini, e patnè ki albinòs la, mwen, misye gen yon bèl vokal. Ou wè ti dam nan? Manmzèl gen yon vokal, waw! Manmzèl kon, li gen vokal, nou ka admèt sa. La sèl choz, manmzèl genlè panse se nan misyon l prale, li vin, li abiye tankou dam misyonè pou l vini nan Digicel Stars. Wow! M konprann ke w ka yon kretyèn, e ou sipoze montre imaj kretyen an nan sa k ap fèt la. Men, waw, se nan yon konkou w vini, ma belle. Se nan yon konkou w vini, se yon atis ou ye. Kòmanse pran look atis la. Paske lè w fin ganye Digicel Stars, gen yon pakèt pakou pou w al fè. Gen de seri de spektak ou pral patisipe, gen de rankont ou pral fè. Se swa ke ou just patisipe nan konkou chante evanjelik sèlman, ou dimwens ou mete w, ou eklate w, ou kote w ye a, ou pran plas ou. M pa di w kòmsi w pa mete jip avèk ti wòb, men manmzèl pa gen look atis ditou. Ok, atis la pa gen look atis ditou e m jije, m twouve sa dwòl ke jij yo pa menm mansyone sa menm. Li jwe gita, li gen bèl vokal, li gen, li men li manke prezans sur scène, ok. Au niveau de présence sur scène se zewo, zewo, zewo bare. Lòt atis ki rele L'amour la guerre la, misye pa konn chante. Je suis désolé, Lamour Laguerre pa konn chante. Pwobableman wi, o nivo de abiman ni, paske li kanmenm byen, li byen reprezante. Li pa vin nenpòt ki jan. Ok, misye byen pwòp, li toujou pwòp. M respekte sa. Men, Lamour Laguerre, pff, non. Non. Sa la, ça passe pas. Ok. Si kounye an la m ap atake nan patnè Sensini, ok. Misye gen look, li gen prestans. Ok. Se yon atis bezwen sa. Atis la bezwen lè l rive yon kote pou l enpoze l, li kanpe, li mete ti look li atè. Men m pa ka konprann kòman fè yo kite yon kandida ap chante nan yon konkou avèk yon linèt nwa nan zye li, semèn aprè semèn. Sa la se inakseptab. M bezwen wè zye w, m bezwen wè kisa w ap transmèt mwen. M bezwen konnen èske se ou pa yon atis ki timid. Paske ou gen dwa linèt la li kache timidite w, linèt la fè w pa gen kontak avèk piblik ou. Jij yo ta pa t sipoze aksepte sa ditou nan konkou lan. Afè pou yon atis ap vin pèfòme a linèt nwa anndan yon sal ki deja fè nwa deja, sa la se inakseptab. Ok m pa renmen l, li pa bon. Men pa kont, misye gen look, se a siveye, misye se yon nèg pou yo siveye trè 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 prè e li ap mache kòt a kòt avèk Pierre Jean. Sa a vre, nou admèt li. Paske misye konn chante. E misye gen ti dans li, l ap bay tout bagay. Men, silvouplè, mwen menm mwen di sa, afè linèt la, bliye sa. E sa fè pati osi de du concours. Ok? Se sa, se tout on pwosesis. Prezantasyon moun nan, look li, chante l, vwa li, e prestans li, tout sa, tout sa yo konte pou mwen menm. La m rive a 6 minit, m kwè ke m pale anpil. Men kounye la pou Pierre Jean. Pierre Jean, e wi se vre se nèg lakay mwen, se nèg pa m, m ap sipòte li e m envite nou pou nou vote pou li nan 12 0 0 a. Se, m panse ke 1200 an se nimewo pa l, se nimewo ke Digicel akòde li pou nou kapab vote pou li. Alò silvouplè, si w renmen mwen, ou renmen sa m fè, ou renmen lè m fè yon bagay, an nou ankouraje moun ki sòti lakay nou. An nou ankouraje, an nou ankouraje jenès lan k ap fè yon bagay ki pozitif. Pierre Jean gen anpil potansyèl, li gen anpil talan e mwen menm mwen ankouraje sa. M ap salye Radyo Tele Akajou ki kanpe fèm Laskawobas k ap voye Pierre Jean monte e avèk tout lòt sponsò li yo, tout moun sa yo ki toujou la. Moun k ap vote e nou gen tout ti mesye Balde yo ki nan Nouyòk k ap fè yon gwo travay de pwomosyon sou nèt la e ke mwen twouve ki sipè enteresan. M ta renmen tout moun ki se moun Plato Santral, ke ou sòti Ench, ou sòti Mirebalais, ou sòti Beladè, ou sòti nan lòt ti anviwon yo, moun Laskawobas, an nou pote kole pou nou kapab vote nan konkou Digicel Stars lan pou misye kapab rive gen konkou sa. M pa pral di ke lè l gen konkou an Digicel pral fè yon bagay ekstraòdinè pou li, paske m wè anpil lòt ganyan deja ke ki genyen nan konkou lan, bon, je ne veux pas vraiment entrer dans les détails pou m di kisa Digicel fè avè yo, men la seule chose, l'important c'est que nou konnen ke nou genyen yon ganyan nan Digicel Stars ki sòti nan lakou Plato Santral, nan lakou Laskawobas, lakay mwen. E sa ap fè m anpil plezi. Alò, Pierre Jean, kenbe la, m ap mache avè w de tout cœur. E si tout fwa, jan m te di l lan, ou menm ki sou nèt lan k ap pede di Pierre Jean bon, misye bon, misye bon, misye fò a, se pa chita di ke li bon, li bezwen vòt. Ou menm k ap viv aletranje, ou pa ka vote. Men ou ka voye kòb la bay yon moun, fè moun nan vote. Si tout fwa tou ou pa vle voye l bay yon moun, ou pa si ke moun nan ap vote, voye l sou telefòn Pierre Jean. Anba videyo sa w ap wè ke mwen make nimewo telefòn misye. Met minit la pou li, li menm l ap pataje minit lan bay moun ke li panse k ap vote pou li. Moun li konnen k ap mache avè l tout bon yo, l ap fè moun yo vote. Paske se vòt ki enpòtan. Jij yo te mèt di sa yo vle. Manzè mèt pale, Tony Mix mèt ponpe, Lionel mèt kriye, yo pa ka fè misye genyen. Se plis vòt, se yon kesyon de vòt. Digicel se vòt moun ap achte. Nou konprann? Se vòt lan pou misye. Alò vann misye ti vòt lan pou l kapab rive genyen konkou lan. Alò, ankò yon fwa, se te Peter Mid ki t ap pale avèk ou, zanmi pa w, ki t ap eseye fè yon ti pale avèk ou pou konkou Digicel Sage lan. An nou vote nan 1200 an, nimewo Pierre Jean Milien, jan ke m rele misye, se PJM, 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 se nouvo non atis la. Ok, kenbe la.